les amours, sa k pase? Kòman nou ye? Kòman fanmi nou ye? A nou menm ki gen moun nou ki Ayiti oubyen ki Ayiti, mwen swete ke nou ok, ke fanmi nou ok. Chak bagay ki pase Ayiti, nou ap mande Bondye pouki se nou, pouki se nou. Men sèl Bondye ki konnen pouki se nou. Ah, bagay tranblemanntè sa, depi aprè bagay sa fè nou anpil pap viv, nou pap viv vre, nou jis ap gade, n ap fè nouvèl, n ap gade, but nou pap viv. Fè ti videyo sa pou m ka fè yon ti pale ansanm avè nou. Sila yo ki Ayiti ki kapab, e sa ki nan lòt peyi tou ki kapab, pou nou wè kijan nou ka fè pou nou ede moun yo anba. Jis kounye a gen moun ki anba dekonb, yo poko ka mete deyò. Nou konnen Ayiti se yon Ayiti, yon peyi tèt anba li ye, nou pa vrèman gen gouvènman, nou pa gen pèsòn moun ke Letènèl lè n gon pwoblèm pou nou rele avèk antre nou ankò, pou nou met men ansanm pou nou rezoud pwoblèm yo. 2010, lè tranblemanntè 2010 lan te pase, mwen te Ayiti. E mwen konn nan ki feeling moun sa yo ye anba. Se yon move feeling, paske m sonje lè m te Ayiti an 2010, aprè tranblemanntè lan fin pase, Bondye te fè nou gras, mwen ak fanmi m, nou pa t gen anyen. De nou te rete ak kay l te fann, men nou pa t gen anyen gras a Dye. E aprè nou te jwenn yon kote, nou te jwenn yon teren pou nou te rete, nou fè konbyen jou ap dòmi sou teren. E gras a Dye ankò, pandan nou te sou teren an, nou te jwenn tant pou nou te dòmi. Nou te jwenn dlo, gras a Dye, nou te gen dlo, nou te gen aksè pou nou te al lakay nou, pou nou al pran dlo, pou nou al pran manje. Gras a Dye, tout sa se te gras Bondye yo te ye, pa bon nou te bon pase sa, se pa merite nou te merite, men Bondye te fè nou gras. Anpil moun Ayiti kounye a pa gen dlo. Dlo wi, yo pa gen dlo pou yo bwè. Gen de videyo w ap gade, yo pa, kòmsi videyo, fò yo pase videyo yo pou yo ka sansibilize anpil moun pou yo ede. But gen videyo lè w gade, videyo a se kè w li rache antanke imen pou w ap gade jan moun ap viv. Moun yo ap viv anba, nan lari, lapli ap tonbe, lapli ap mouye yo, ti bebe, granmoun. Oh my God. Ni ap, mwen menm kòm yon manman pitit. Ya, pou n ap gade timoun, ti bebe m ap gade nan videyo yo. Ki anba, ki nan lapli, lapli ap tonbe sou yo. Granmoun. Bagay yo fè mal. M ap mande nou menm ki kapab, si Bondye fè w gras, w ap travay, ou kapab, ou gen mwayen. M konnen anpil moun vre, lè gen pwoblèm Ayiti, yo tou pwofite pou yo fè kòb sou tèt Ayiti, pou yo fè kòb sou tèt moun yo ki deja nan pwoblèm anba. Men gen anpil, e pa tout moun ki vòlè, gen moun ki bon, ki bon moun, se pa tout Ayisyen ki vòlè. Gen bon Ayisyen k ap travay pou al ede moun yo. Ale sou Facebook, al sou Instagram, monte, tcheke, tcheke moun nou wè k ap regle yon bagay serye vre. Ede yo, bay sa w genyen. 1 dola, 2 dola, pa panse li twò piti. Nan moman sa, pa gen twò piti. Nenpòt sa w genyen an l ap itil, moun nan ap ka mete sou sa l genyen an pou l al ede moun yo. Si gen 5 moun ki met ansanm li bay 1 dola, li fè 5 dola. But si gen 10 moun ki bay 1 dola, li fè 10 dola. A 10 dola, w ap ka achte plis bagay ke sa ou te ka achte a 5 dola. So, si nou al sou net la, nou wè yon moun, ke moun nan, paske m konnen mwen menm, si nou vle nou mèt ekri, m ap ba nou link, m ap ba nou account Facebook, m ap ba nou account Facebook, m ap ba nou account Instagram, moun mwen konnen k ap fè bon bagay anba, ki pote donation ba moun yo vre, k ap ede moun yo. Mete nou an kontak a moun k ap ede kounye a. Paske moun yo bezwen nou. Sa ou ka bay lan, fè li. Si ou gen legliz ou, legliz ou ap ede, patisipe. Paske gen de videyo w ap gade, fò w pa ta gen kè pou bagay sa pa ta manje w, pou w ap gad timoun. Pou w ap gad timoun k ap dòmi nan dlo san manje. Waw. Depi avè m, m p ap viv. Depi avè m bezwen fè videyo a, m pa ka fè videyo a. Chak fwa m kòmanse fè videyo a, m kriye. But jodi a, m ap fè l e m ap fini. Pou Bondye ban m fòs pou m di nou sa m ap di nou an. Sa mwen vle di nou an, se ke si nou kapab ede moun yo, sa nou gen an, bay li, men anpil, chay pa lou. Si w Ayiti, ou pa gen mwayen, ede moun yo. Paske jis kounye a gen moun ki anba dekonb. Mete men ansanm, ede moun yo, sove moun yo. Yeah, si w kapab, si w an Ayiti tou, ou gen posibilite, si se yon tant ou ka achte, achte yon tant, fè yon fanmi kado. Si se yon sachè dlo ou ka achte, achte de twa sachè dlo ou fè yon fanmi kado. Nou menm ki isit, ki nan lòt peyi, ki nan peyi etranje, sa nou kapab lan, mete ansanm pou nou ede moun yo. Please, Bondye ap beni w, Bondye ap beni pitit pitit ou yo, tout ap rekonpanse. Mete ansanm sa w kapab lan, paske m konnen, jan mwen di nou an, m konnen anpil atis, anpil moun k ap regle bon bagay anba a, k ap fè donation, ki pote manje, ki pote dlo ba moun yo, ki pote donation, ki pote manje, ki pote bagay ke moun yo bezwen kounya. So si nou vle, ekri mwen nan Instagram nan Mimit 509, m ap ba nou non moun sa yo, m pa bezwen lonmen non yo la, so m jis ka ekri yo, paske w gen dwa al ba moun yo lè w di yo wi, w ap fè, se pa ti, ou konn Ayisyen, Ayisyen, li p ap pa jwenn yon bagay negatif pou l di, paske m konnen anpil moun k ap fè bon travay. Nou gen Florence, Florence ap fè bon travay. Mari l gentan Ayiti, yo gentan pote bagay ba moun yo. Nou gen ti sè Richard, ti sè Richard k ap fè, m pa vrèman konn non li non, but m te wè l nan page Richard. So si nou vle ale sou, ale nan Instagram nan page Richard Cavé, n ap wè li, l ap ba nou tout enfòmasyon pou ti sè l lan k ap fè li ansanm avèk Carel. So, depi nou jwenn, monte sou nèt lan, monte n ap jwenn, gen anpil moun ki mobilize pou y al ede moun yo anba. So, depi nou jwenn yon moun nou wè k ap fè yon bagay, paske moun yo fè videyo, yo montre nou nan ki tout zòn yo ale, yo mete tout bagay la pou nou ka wè ke kòb nou bay lan, men kote kòb la ap pase. E nan nou menm tou, depi nou konnen n te voye yon kòb Ayiti, yon moun pran kòb lan, li pa fè sa nou te bay kòb lan pou l fè l, sa se biznis pa moun nan a Bondye. Men nan nou menm nou konnen nou te vle ede moun yo, nou fè donation. Sa w genyen, menm ke w bay yon dola, l ap ka fè anpil bagay. Ou bay 2 dola. Pa panse yon dola w lan twò piti. Ou gen, sa w genyen, ou gen 5 dola, voye l ale, y ap jwenn li pou yo mete a yon lòt 5 dola yon lòt moun te bay pou yo achte yon bagay, pou yo achte tant, pou yo achte dlo. Paske kounye a, moun yo bezwen nou. Moun yo bezwen nou, yo bezwen nou. Pa gen, nou konnen kijan peyi nou ye, pa gen gouvènman vre, tout moun, tout koukou klere pou je yo. Se nou menm ki pou met ansanm sa nou gen an pou nou al ede moun yo, paske nou wè videyo, menm jan a mwen k ap gad videyo, nou wè videyo, videyo nan YouTube, yo nan Facebook, yo tout kote. Mwen, depi avè m break, m fon poze, m pa ale sou YouTube, m pa ale nan Facebook, paske gen de bagay m pa ka gade yo, m pa ka gad videyo yo ankò, m pa ka gade yo. M ap gad ti bebe, timoun ki nan dlo, timoun, w ap gad, w ap tande moun ki anba kay k ap rele pou fanmi yo vin ede yo, pou moun vin ede yo. Amwens ke w pa ta gen yon kè pou bagay sa lè w fin gade l pou l pa ta frape w. Ki di, tanpri, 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 sa nou gen an li bay li, paske bay piti, pa di chi, se donation n ap fè. Sa nou gen an, chache yon moun nou voye bay li Ayiti, Ayiti bezwen nou, moun yo bezwen nou kounye a. Pa met nan tèt ou moun yo pral pran kòb ou, e pa tout moun Ayiti ki vòlè, gen bon moun tou. Se pa tout moun isit ki vle ede moun Ayiti ki vòlè, gen bon Ayisyen tou. Gen bon Ayisyen, menm jan w konnen w se yon bon Ayisyen, ou serye an tou, gen anpil lòt bon Ayisyen ki serye tou. Lè w bay kòb pa w lan, li p ap manje li, l ap pran li, li pral fè donation avè li, l ap pote l ba moun yo. So, mantalite negatif sa, nou mete l yon kote pou nou ka al ede moun yo anba, pandan ke w ap panse èske kòb la pral rive anba, ou te gen dwa voye kòb la, epi kòb la rive, yo gentan sove plizyè moun avè l. So, met ansanm, bay sa w genyen, sa w genyen. Mwen, m soti Ansavo. Manman, papa m se moun Ansavo yo ye. Aktyèlman la, tout fanmi nou ki Ansavo, anpil ladan yo pèdi kay yo, se nan lari yo, y ap dòmi, yo pa, se anba tant yo ye, nan lari, tout kay yo kraze, biznis yo kraze, yo tout nèt, yo nan lari, gras a Dye, Bondye fè yo gras, y ap viv, yo pa mouri, yo pa gen anyen. Men moun nan, nan yon fason ou yon jan, moun nan atriste, li bagay, li twomatize, moun nan te gen kay li, li jis rete konsa, epi l wè kay la fann, li pa ka al nan kay li, se nan lari l ap dòmi. Yeah, bagay sa yo. Bagay tranblemanntè sa, nou pa konnen poukisa tranblemanntè ap pase Ayiti. Nou pa konnen, sèlman Bondye, sèl li menm ki konnen. Nou pa konn poukisa, sèl Bondye li menm ki konnen. Men m konnen peyi a pa ka ret konsa, fò Bondye di yon mo pou nou, fò Bondye ede nou. So nou menm ki kapab, tanpri, ede moun yo, bay sa w kapab. Sa w genyen an bay li, paske Wow. Moun ki strong, m pa kriye fasil. Depi gen de bagay fò w pa ta gen kè pou bagay sa pa ta afekte w, pou pa bagay. Epi tranblemanntè, a chak fwa m tande tranblemanntè, li pote yon bann vye memwa ke m te gen lè m te an Ayiti an 2010, lè tranbleman nan te. Se yon bagay nou gen lakay nou ki bon, nou konn kijan pou lè gen move bagay, nou konn kijan pou nou met tèt nou ansanm pou nou ede lòt. So, mete tèt nou ansanm, ede lòt frè nou yo ki ap soufri anba, ki pa gen dlo, ki pa gen manje, ki toujou anba dekonb, ki pa gen moun ki pou mete yo deyò. Ede, sa nou kapab la, voye ba moun yo. Si se yon dola w ka bay, mete dola w la avèk yon dola yon lòt moun gentan bay deja pou nou voye anba, pou nou ede moun yo. M swete ke mesaj sa va touche kè nou. Paske mwen menm depi avan yè m pa gad videyo yo, jan m di ankò, m pa ka gade yo, m pa gen fòs, m jis, m pa kapab, m pa kapab gad bagay sa yo ankò, m pa kapab. Please, moun sou WhatsApp, gen de videyo m pa bezwen wè yo. M konn tout kote m pase si m bezwen wè videyo pou m wè yo. Pa voye videyo ban mwen. Si m bezwen wè videyo, m ka al nan YouTube m al gade yo. Pa voye anyen sou telefòn mwen ban mwen, please. Bagay tranblemanntè sa a pote anpil vye memwa pou mwen lè m te Ayiti an 2010. M te Ayiti, m konn sa tranblemanntè ye, m konn sa li ye pou w ap kouche sou yon teren nan fredi epi w ap mande tèt ou, èske jodi a e dènye jou m li ye? Èske m ap wè demen si Dye ve? So, pa voye videyo ban mwen, m pa bezwen wè videyo, m konn kote pou m ale si m bezwen wè videyo, epi m wè ase videyo. Sa m bezwen nou fè, nan tan n ap voye videyo yo, ale sou nèt lan, al chache moun k ap ede, fè donation, voye ede moun yo, epi Bondye ap beni w. Yeah, se sa m te vle di nou, so m ap fini videyo a paske m pa ka kontwole emosyon m kounye a, so m ap fini videyo a e ke m swete sa m di nou an, nou va fè li. E Bondye li menm nan amou l, nan mizèrikòd li, li va beni w, li va beni pitit pitit ou pou sa w pral fè an. Ebyen ok, m swete nou va fè sa m di nou.